Hey, coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. So, videyo jodi an, se yon morning routine. Bon, li pa vrèman yon routine non, paske, ban m di nou, aksyon sa yo oubyen abitid sa yo, m pa gen yo chak maten, m pa gen yo chak jou. M fè videyo an konsa paske jodi an, jounen m dewoule konsa, li kòmanse konsa. Men se pa vrèman yon abitid chak maten. Sa m fè chak maten yo, m ap di nou. Tankou la, wi, abityèlman, m konn priye avan m leve. M pa toujou kenbe menm pozisyon sa, nou wè m sot kenbe an. Li konn diferan, m konn tou priye pandan m kouche. Donk, apre sa, nòmalman, m konn use telefòn mwen, pran telefòn mwen, fè yon bon tan kouche, ap gade kisa k ladan, et cetera. Men la, nou pa wè m fè l paske se avèk telefòn nan m ap priye, m ap rekòde. E apre sa, natirèlman, m konn renmen manje avan m benyen paske m gen brace nan bouch mwen, donk dikou, m prefere manje apre pou m al bwose ke bwose, manje, apre rebwose ankò. Twòp enèji. Epi, ya, apre sa m manje e laptop sa nou wè m pran, se paske sa gen yon semèn depi ke m ap swiv yon kou enfòmatik an liy, dizon sou YouTube. M konn itilize telefòn mwen pou m aprann, epi laptop lan pou m fè pratik. But la m pa fè gran choz sou li, men se jis pou m montre nou ke sa antre nan woutin mwen, nan maten kounye a la. Bon, jan m di nou an, tout bagay, tout aksyon m poze la, yo pa toujou fèt konsa chak maten. M jis rele videyo an konsa, men se pa yon woutin de chak jou. E manje nou wè m manje an, se pa tankou jan de manje leje sa yo m toujou manje chak maten. Videyo an fèt paske, videyo an fèt avè l paske se li menm m jwenn. Ay! M pa nan bay fake. Oubyen m pa nan bay. La se pwodui m konn pase nan vizaj mwen, e ankò sa, woutin sa m pa fè l chak maten. M konn fè l dèfwa e lè pandan m ap benyen zye m tonbe sou yo, pandan m antre nan douch lan zye m tonbe sou yo, m anvi pran swen vizaj mwen nan jounen an, m pase l. But ni m konn fè l swa nan maten oubyen nan aswè. But pa chak jou jan m di nou an. Se pwodui Mary Kay Botanical Effects, m konn pase yo nan vizaj mwen. M swiv pwosesis lan, donk m pase premye an ki se jèl netwayan. Natirèlman fòk vizaj ou imid pou w pase l, men mwen m te bliye mouye vizaj mwen anvan, m te jis pase l konsa. Okr, okr, okr. M renmen fè grimas m konn sa. Dezyèm nan, ou wè m kite vizaj mwen imid pou m te ka pase l, epi m pase l. But sa li menm, m konn kite l repoze pandan yon ti tan nan vizaj mwen, paske m konn kite l, m al benyen, epi lè m fin benyen menm, m retire l, m rense l vizaj mwen. M ka pase lòt jèl la, ki se jèl idratan. La m fin benyen, jan nou ka wè l lan. Kounye a la m pral pase jèl lan, ki lòt dènye an, ki se jèl idratan. Epi, li se yon jèl vrèman, li tankou yon, bon, se yon jèl li ye de tout fason, ou pase l, ou ka kite l fè tout jounen an nan vizaj ou, epi nou pral wè grann diferans lan nan vizaj ou avan, aprè, yon before and after. Bon, la m retounen ankò, poukisa? Paske kèk fwa m konn renmen pran kou an avan m benyen, paske apre m benyen m konn pa sou sa ankò, m al sou YouTube, m ap fè lòt bagay, m vin pa sou sa. Men dèfwa tou, m konn fè l apre m fin benyen. Bon, depandamman de mood mwen, but sètèn fwa tou m konn fè l avan e aprè. Si aprè m fin benyen, m santi m anvi pran toujou, m itilize l. Donk sa se youn nan fwa yo ke m konn itilize l aprè e avan. Bon, epi lè m fini, dèfwa m konn reflechi sa m pral fè rès jounen an, but pa tout tan, anpil fwa m konn kouche tou. M trè kazanyè, m se yon moun ki pa renmen soti si m pa fè okenn aktivite. E la nou ka wè jan vizaj mwen trè trè bèl avèk pwodui yo. So, se te tout pou ti videyo jodi a. M espere ke nou te enjoy. N ap rewè nan lòt videyo. Bye! Sa se yon ti videyo bonus m te deside ban nou. Sa se yon videyo m te fè sou TikTok pou m te montre nou jan tèt mwen penyen an la. Bon, anfèt, yo gentan fin gaye la, but kijan mwen te fè pou m te penyen yo. Li pa vrèman long, lè fini, li pa gen tout bagay yo, tout pwosesis yo. Men si nou vle, yon lè lè m ap penyen, m fè tout pwosesis yo pou nou, fè m konnen epi m ap fè l.